Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Daprè Listin Diario ki fè konnen ke Sheila Anglero ki se pòt pawòl Depatman Deta Pòtoriko a, fè konnen ke avyon an te ateri Pòtoriko. Aprè ke li pat jwenn otorizasyon otorite dominiken yo pou yo kapab ateri, li fè konnen ke avyon sa a te soti nan èpòt Teterboro ki twouve l nan New Jersey. N ap fè w konnen ke avyon ke n ap pale an se avyon ki te pote Ariel, premye minis Ayiti an, ebyen li twouve li aktyèlman la Pòtoriko. Malgre gen anpil enfòmasyon ki fè konnen ke avyon sa a li menm li te retounen an Miami, ebyen se konfime, se konfime daprè Listin Diario ki fè konnen ke Sheila Anglero ki se pòtpawòl Depatman Deta Pòtoriko a, fè konnen ke avyon sa a twouve li Pòtoriko. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w bòn ane 2024.